Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Se sèvant ou, Sè Flosty, ki pase vizite w nan Evolisyon Varyete Show. Sa fè lontan ke nou pa pase. Apre nou te fin fè entwodiksyon an, li fè yon apeprè 3 semèn, si l pa yon mwa menm. Men nou deja konnen ke ou konn pou ki rezon ki fè w pa wè nou, akoz de kowona, nou nan karantèn, epi tou fòk nou kenbe social distancing nan tou. So, se sa k fè ke si w pa wè nou, pa tande nou. Men aswè a, m te vle pase pou m te kapab salye nou, pou m te kapab pote ankourajman ban nou, e pou m kapab di nou ke rete nan lapriyè e fè Bondye konfyans, pa plenyen, pa plenyen, pa plenyen, pa plenyen, paske Bondye pa renmen lè pitit li ap plenyen. Pa plenyen. So, m byen kontan pou m kapab pase. Demen, si Dye ve, ke nou ap genyen yon live e nou ap genyen yon emisyon demen, si Dye ve. Emisyon ap fèt. Emisyon ap fèt sou YouTube, l ap fèt sou Facebook. Mwen ankouraje w pou kapab pase, pou kapab vini gade ansanm avèk nou e patisipe. E konsa tou kapab pataje avèk zanmi w, kòlèg ou, tout moun ke w konnen, konsa yo menm tou yo va beni. Aswè a, mwen pa genyen host, co-host mwen ansanm avèk mwen ki se Pastè Wilder, Frè Wilder, sèvitè nou, zanmi nou, ansanm avèk nou aswè a. Men li fè m konnen pou m kapab di pèp la, demen si Dye ve, ke nou ap pase ansanm pou nou kapab pataje ankourajman e la parole de Dieu ansanm avèk ou. Mwen, m senpleman vle di w ke fè Bondye konfyans, fè Bondye konfyans, paske pwojè l pou nou se pwojè de paix et non de malheur. So, pa fè kè w twouble, pa fè kè w twouble, met lafwa w nan li, ou deja mete lafwa w nan li. So, menm si w wè tout sa k ap pase, tout sa w ap tande, dènye mo a se nan men Letènèl li ye. Kite prezans Bondye nan moman ke w ap pase nan prezans li, kite prezans Bondye kapab ranpli w, kapab touche w, ke kapab fè tout restorasyon ke l gen pou l fè nan lavi w selon volonte Bondye. E mwen santi m kontan, mwen santi m ere e jwaye dèske m kapab rantre pou m kapab salye w. E pa paske nou pi bon ki fè nou vivan toujou. Paske lè n ap gade kalite moun ki, konbyen moun ki mouri, moun mouri vrèman vre. Moun mouri vrèman vre. Men nou di Bondye mèsi dèske nou menm nou vivan, e sa k fè nou pa ka plenyen. Bondye pa renmen moun ki plenyen, li pa renmen. E an nou pran egzanp sou pèp Izrayèl la, e sa k fè Bondye te fache anpil avèk pèp Izrayèl la, paske a tout gwo mirak, gwo mèvèy ke l te fè nan lavi yo, devan zye yo, tout frape l frape pèp Farawon an e pèp ejipsyen an, pou l te kapab retire yo, pou l te kapab travèse ansanm avèk yo, pou l te kapab mete yo nan peyi ke l te pwomèt yo depi nan Abraram, pou pase nan Izarak e Jakòb, e pou rive nan Moyiz ke Bondye itilize pou te kapab fè wout sa a ansanm avèk pèp la. Men pèp la te vrèman on pèp ki te plen adò, on pèp ki te plen adò, men ou menm, ou wè egzanp lan, ou viv li, men nan moman sa, pran moman sa, se pa moman pou ap plenyen, men se moman pou ap rejwi dèske Bondye fè w vivan toujou, pou ap di Bondye mèsi, pou ap egzalte non l, pou ap glorifye non l, pou ap ba l glwa ke li menm sèl ke l merite. Paske an verite, se pa lajan, se pa relasyon, se pa se koni w koni vrèman vre nan sosyete. Paske lè w ap gade ni moun ki rich la, ni moun ki nan middle class la, ni moun ki pòv la, yo tout fon sèl. E sa vle di lajan pa ka mete w deyò, ran sosyal pa ka mete w deyò, pa ka mete w deyò de kowona. Se sèl Letènèl ki ka pwoteje w, se sèl medikaman, se sèl pwoteksyon ou genyen, se lavi, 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 lavi de Jezi, prezans Jezi. So, m envite w pou kapab fè Bondye konfyans. Si w poko fè sa, depi w nan moman karantèn nan, si w poko fè sa depi w nan moman karantèn nan, mwen ap ankouraje w pou kapab pran yon moman, pou kapab fè de moman refleksyon, pou kapab fè moman refleksyon de vi w, de vi espirityèl ou, ki pli enpòtan pou kapab mande Bondye direksyon. E moman sa, se moman pou kapab fè entèvansyon. Paske m vle, m ap di w, m ap di w, apre moman karantèn sa, gen moun Bondye pral leve. E m pa di w, e pa nan fason de materyèl Bondye pral leve, men se yon fason de espirityèlman. Sa ou pa t panse, sa ou pa t menm fikse zye w sou yo, se yo ou pral viv. Ou pral wè kòman Bondye pral pase. Men se pou rete nan la volonté de Letènèl pou Bondye kapab fè sa pou ou. Fè Bondye konfyans. Nan moman sa, nou pa gen plis pou nou di w. Nou sèlman te vle pase kapab ankouraje w pou nou di w demen, si Dye ve, k ap dimanch 3 me, nou ap live nan YouTube, nou ap live nan Facebook, e ansanm avèk frè nou, zanmi nou, pastè Wilder, ki se yon ami pou nou, ki se yon zanmi, ki se yon konseye pou nou. So, demen, si Dye ve, n ap ansanm avèk li, li pral vin pase pou l kapab di de mo ansanm avèk nou, mo ankourajman pou nou kapab rete nan wout lan fèm. So, nou pa gen plis pou nou, sèlman n ap fè, an nou priye, nou pral li, nou pral li yon sòm ansanm avèk ou. Sèlman m ap di w pa plenyen, pa plenyen, pa plenyen, pa plenyen, pa plenyen. Bondye pa renmen moun ki ap plenyen. Li renmen moun ki konnen ke li se Letènèl dèzame, li se El Elyon, li se omnipotan, omniprezan e omnisyan. Li se Jewova Rafa, Jewova Jire e Jewova Rohi. Li se El Elyon, li se Emanyèl. Pa gen tankou l, p ap janm gen tankou l. Se sa Bondye renmen. Lè w nan mitan difikilte yo, lè w nan moman e ou pa konn sa pou w fè, ou pa konnen. Bon, dayè menm, moman kowona sa fè w konprann. Si w moun ki fè refleksyon, fè w konprann. Se pa, se, se pa, se, pa gen lòt bagay ankò, se Letènèl sèlman. Se pa zanmi, se pa lajan, se pa travay, se Letènèl sèlman. Ou pa wè kòman prezidan, tout moun nan kabinè ofisyèl yo, kòman yo, tèt yo cho, yo pa konn sa pou yo fè. Pou ki rezon? Paske yo pa gen kontwòl. Men sèl moun ki gen kontwòl la, non l rele Jezikri de Nazarèt. Seyè Papa, Letènèl dèzame, nou egzalte non w, nou glorifye non w, nou di w mèsi. Apre ou p ap janm gen lòt ankò. Seyè Papa Letènèl, nan moman sa, mwen leve chak moun k ap gade videyo sa a, nan nenpòt dispozisyon ke yo ye a, nan nenpòt peyi ke yo ye a. Nou leve chak pitit ou nan men w, Seyè de Toupwisan. Kouvri yo anba gras ou, anba pwoteksyon w, Papa Letènèl dèzame. Nou di w mèsi, Seyè Papa Letènèl, paske se ou menm ki gran pou moun ke w ye an, pou sa w fè, pou sa w kontinye fè. Apre ou p ap janm gen yon lòt ankò, Seyè. Nou beni non w, Seyè, pou lavi nou. Nou beni non w, Seyè, pou sante nou. Nou beni non w, Seyè, pou mezon nou, pou fanmiy nou. Nou beni non w, Seyè, Papa Letènèl, jiskisi ke prezans ou ap sekoure nan lavi nou. Paske san ou, Seyè, nou pa ka fè anyen. San ou, nou pa ka pran kenn desizyon. San ou, nou pa ka fonksyone. San prezans ou, san gras ou, san favè ou, Seyè de Toupwisan, nou pa ka, nou pa anyen, Seyè de twa fwa sen. Men si w ta prezan, si w ta ekate nou menm pou yon segonn, ènmi an ta fè anpil dega nan lavi nou. Men nou di w mèsi, Seyè Papa Letènèl de Toupwisan, pou gras sa, pou favè sa, ke nou menm nou pa menm merite. Men nou di w mèsi, Senyè. Seyè Papa Letènèl, m mande w pou kapab beni chak pitit ou, Senyè. Alelouya, dans le monde entier. Chak pitit ou k ap gade videyo sa, Seyè Papa Letènèl, e ki va gade l. Nou leve chak moun devan w, Seyè, chak malad yo nan men w. Nou leve chak front, alelouya, front runner yo devan w, Seyè Papa Letènèl. Nou leve enfimyè yo devan w, nou leve doktè yo devan w, respiratory yo devan w. Nou leve chak moun k ap travay, Seyè, nan lopital, depi nan kòmanse devan jiska administrasyon yo, Seyè Papa Letènèl, nou leve yo devan w. Nou leve, alelouya, o, chak kabinè ofisyèl yo nan devan w, Seyè, sa yo ki lokal yo, sa ki nan depatmantal yo, Seyè de Toupwisan, sa yo ki nan state yo, sa ki nan county yo, Seyè, sa yo ki nasyonal yo, sa ki entènasyonal. nasyonal yo, Seyè Dye twa fwa sen. Nou leve yo devan w, adorable Pè. Ke gras ou, ke pwisans ou, Seyè, kapab kouvri yo e kapab kontinye pwoteje lavi yo, Seyè Papa Letènèl, dans tous égards. Paske tout espwa nou se nan ou menm, Seyè Papa Letènèl. Paske pawòl ou di nou konsa, que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en moi. Seyè Papa Letènèl Dye Toupwisan, ke pwisans ou kapab rantre nan panse nou, nan nanm nou, nan espri nou, kapab kontwole, kapab gide, kapab dirije, Seyè, e kapab pwoteje, kapab bloke tout move panse, tout move dout, Seyè. Paske nou konnen anpil moun nan moman sa, Seyè, ke yo strese, yo santi yo mal alèz, paske yo rantre nan yon vi ke yo pa t janm fè deja, Seyè adorable Pè. Men Papa Letènèl dèzame, dènye mo a se nan men w li ye. Dènye mo a se nan men w li ye, Dye twa fwa sen. M ap mande w, Seyè Papa Letènèl Dye Toupwisan, rantre nan lavi chak sa yo, Seyè, ki bezwen nan moman sa, Seyè, plis ke jamè. Seyè Papa Letènèl, sa k ap priye w pou yon moman de entim, sa k ap rele nan pye w, Seyè adorable Pè, pou yon moman damou. Gen moun nan moman sa, Seyè Papa Letènèl, ki t ap chache prezans ou, Seyè, ki t ap chache yon moman pou yo pase ansanm avèk ou, Seyè, pou yo kapab dyaloge ansanm avèk ou, Seyè adorable Pè, pou yo kapab pale ansanm avèk ou, Seyè Dye twa fwa sen, adorable Pè. Men m konnen nan moman sa, Seyè Dye Toupwisan, yo jwenn li nan prezans ou, yo jwenn li, Papa Letènèl. E sa ki k ap chache l toujou, Papa Letènèl, ke yo va jwenn ou, Seyè. Menm jan otè a di konsa, alelouya. Jwenn ak ou nan lapriyè, de bwa w louvri, Seyè, w ap tann nou, Seyè, pou de twa fwa sen. Men pitit ou, Seyè, nan nenpòt pozisyon ke yo ye nan moman sa, Seyè, nan nenpòt eta, nan nenpòt, alelouya, county oubyen city, nenpòt kote yo ye a, se nan katye yo ye a, Seyè, adorable Pè, pase vizite yo, pase touche yo, e ke gras ou kapab kouvri yo, ke pwisans ou kapab kouvri yo, Seyè, de twa fwa sen. Nou leve fanmi nou devan ou, Seyè, adorable Pè, sa yo ki pre, sa yo ki lwen yo, Seyè. Nou leve chak ofisye, alelouya, Seyè Dye Toupwisan, nan wayòm ou an, Seyè, chak pastè, chak evanjelis, alelouya, adorable Pè, chak adoratè, adoratris, Seyè Dye twa fwa sen, chak predikatè, predikatris, Seyè Papa Letènèl, Seyè, sa k ap travay selon volonte w yo, sa yo, Papa Letènèl, k ap travay selon direksyon w yo, Seyè, sa yo, Papa Letènèl, alelouya, ke ou menm ou ba yo otorizasyon, Seyè, pou yo kapab travay, Seyè Dye Toupwisan, pou wayòm ou an kapab ale vè lavan, Seyè Dye Toupwisan. Nou leve yo devan w, Seyè Dye twa fwa sen, ke w kapab pase vizite yo, Seyè Dye Toupwisan, ke tout sa y ap chèche nan men w, Seyè, ke tout sa y ap priye, y ap entèsede, alelouya, pou ministè yo, Seyè Dye Toupwisan, pou chak nanm ke w mete, pou yo kapab voye rega sou yo, pou yo kapab nouri, Seyè Dye twa fwa sen. Nou leve yo devan w, Seyè Papa Letènèl Dye Toupwisan, e ke w kapab nouri nanm yo, Seyè Papa Letènèl, ke w kapab ba yo direksyon, Seyè Dye twa fwa sen, Papa Letènèl dèzame, e lè moman, alelouya, Dye Toupwisan, pòt sa va ouvè, Seyè Papa Letènèl, ke yo va jwenn yon doub opsyon, Seyè Papa Letènèl, adorable Pè, Dye Toupwisan, pou yo kapab pataje, pou yo kapab nouri nanm pitit ou, Seyè Dye Toupwisan. Seyè, nou priye w an gras, Seyè Papa Letènèl, Dye Toupwisan, adorable Pè. Nou priye w an gras, se pa paske nou pi bon, se pa paske nou pi diy, ki vi ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Mwen te sèlman vle pase ansanm avèk ou pou m te kapab ankouraje w, di w demen si Dye ve, a 8 è demen si Dye ve, n ap genyen yon live. Si lè a ta va chanje, n ap di w voye rega w sou paj Facebook lan pou w kapab wè èske genyen yon chanjman. Men nou espere w demen si Dye ve, n ap wè kanmenm ansanm avèk pastè nou, zanmi nou, e frè nou, e frè Wilder Clésidor k ap vini pou kapab pataje pawòl vivan ansanm avèk nou, e pou nou kapab pote de pawòl ankourajman, motivasyon pou ou menm. E se zanmi w, se te Sè Flosy nan Evolisyon Varyete Podcast, ki se Evolisyon Varyete Show. E nou genyen de sijè, nou genyen de varyete topic pou ou. E mwen sonje nou, mwen sonje nou. E m panse ke menm lè ke mwen menm avèk frè Wilder pa ka rankontre, men m ap fè plis efò at least chak semèn pou m pote yon avangou pou nou nan non Jezi. Enben, se te tou, se te zanmi w, Sè Flosy, ke Bondye beni w. A demen si Dye.